Salut. Salut tout moun, kèlkeswa kote ou ye, ki gen chans swiv videyo sa. Nou priye ke favè Senyè a ansanm avèk ou. Jodi a nou sèlman pote ankò kèlke mo dankourajman pou ou menm. Kèlkeswa kote ou ye, sitiyasyon ke w ap travèse nan moman yo, nou vin di w kouraj, nou vin di w ou pa pou kont ou, nou vin di w ke Jezi gen kontwòl sa k ap fèt la. Sa ke m vle pale a, m vle pale de yon bagay ki, yon ide ki monte nan tèt mwen pandan ke m t ap tande yon priyè ke yon sèvitè te pataje ansanm avèk mwen. Epi m ap medite sou kèk bagay, epi sa monte nan tèt mwen, Pourquoi Dieu homme? Pourquoi Dieu homme? Pandan ke m gen bagay pèsonèl mwen k ap travèse m, epi l ap pèmèt mwen konprann pourquoi Dieu homme. Paske pandan ke mwen menm m ap travèse sitiyasyon m nan, e m santi kòmsi kisa yon lòt moun ka santi ki petèt nan menm sitiyasyon an ou petèt nan yon sitiyasyon ki kapab pi grav ou petèt pa nan menm nivo. Mentnan lè m ap panse pourquoi Dieu homme nan, m potko fin twò konprann li, men afòs ke la parole de Dieu ap louvri zye m, li voye m nan Filipyen 2. Epi lè m al nan Filipyen 2, m ap li nan vèsè 6 lan, li di, Lequel, en parlant de Christ Jésus, existant en forme de Dieu, n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu, mais s'est dépouillé lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes. E vèsè 9 e 10 lan di, C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus tout genou fléchisse dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Donk, pourquoi Dieu homme? Pourquoi Dieu homme? E se bote sa ki genyen nan krisyanis lan ki fè ke li diferan de tout lòt relijyon ki ka egziste. Ou konprann? Paske nan lòt relijyon yo, paske m etidye enpe kòmsi de relijyon tou sa, nou gade tout sa ke moun yo ap sèvi yo, tout espri ke y ap rele yo, se yon bann espri ki toujou ap mande yo pou yo fè de choz, pou yo kapab rive nan yon standa, kòmsi pou yo kapab fè dye yo a plezi. Ok? E se sa k fè genyen ki mòtifye tèt yo, genyen ki blese tèt yo, genyen ki fè konbyen tan yo pa manje, tou depan de relijyon an, de standa, de fason relijyon sa yo menm panse, tèlke lè nou ap gade Bouda, boudis yo, moun sa yo menm, yo fè yo panse ke kòmsi la, yo kapab atenn sa yo rele enlightenment oubyen iliminasyon, e sa vle di ke si y ap chache anndan yo, ò anndan lòm nan pa gen anyen de bon. Sa k fè nou menm nou kapab di ke nou bon, se pou Jezi, se gras a Jezi ki nan nou, gras a san l ki koule, ki lave nou. Donk, diferans ki genyen an, se ke tout moun sa yo, dye sa yo, toujou ap mande moun yo pou yo monte nan yon sèten nivo a jwenn yo. Men nou menm, Bondye nou an desann. Alelouya. Bondye nou an desann sou latè. Li pran fòm yon nonm, li viv nan mitan nou. E poukwa Dye òm, tèlke m sot ap di w nan kòmansman an, m kapab santi sa k ap travèse w paske m pase menm sitiyasyon an. Donk, poukwa Dye òm? Paske Jezi vini dan lachè tèlke mwen menm, li viv sou tè a, li soufri, ou konprann, li grangou, li swaf dlo, li mache, li dòmi, donk li gen doulè. Donk sa vle di ke Jezi kapab, li kapab, kòmsi, kijan m te kapab di sa, e mete l sou menm nivo ansanm avèk mwen nan doulè m nan pou l konprann mwen. Donk, sa vle di ke se pou m kapab di w ke doulè sa ke w ap travèse a, pa egzanp, lè yon frè vini, frè an di w ke, o frè, m konprann sa w ap travèse a, tou sa. Donk, sa vle di ke frè a kapab gen yon ide. Frè a kapab gen yon ide vrèman de sa k ap pase w, de sa k ap travèse w la. Men ofon, frè a pa konnen l tout tan, li pa viv sa ke w viv la. Men Jezi sa a, Bondye sa a ke ou menm w ap sèvi an, li vini nan fòm yon nonm. Li soufri. Donk, li konn sa doulè ye. Li konn doulè. E lè w ap travèse yon sitiyasyon, Bondye sa ke w ap sèvi a, li konnen l, paske li vin nan fòm yon nonm. Ki lòt dye pami tout lòt dye sa yo ke lòt relijyon yo ap rele, m pa konnen jan yo rele yo, sou fòm yo sèvi yo a, kiyès ladan yo ki konn sa sa vle di èt òm, ki konn sa sa vle di gen san k ap koule nan venn, gen yon kè k ap bat, konn sa rele gon tèt fè mal, konn sa rele gon zye fè mal, konn sa rele ou pa ka dòmi, ou gon pwoblèm ensomni, ou pa ka dòmi. Kèlkeswa sa w ap travèse a, li te nan bato a ansanm avèk disip yo. Li konn sakad van an. Li konn kijan l ye. Sa vle di ke lòske ou nan yon sitiyasyon, tanpèt, van, nenpòt sa l ye a, Bondye w ap sèvi a, li konn sitiyasyon an. Li kapab relate ansanm avèk ou nan sa w ap travèse a, paske li menm tou, li te sou tè sa a, li viv tankou yon nonm nan mitan nou. E ou pa ta imajine se sa ki glorifye Jezi, se sa ki leve Jezi, lè w ap gade nan Kolosyen e nan Filipyen 2, jan l di nou an, C'est pourquoi aussi Dieu l'a souverainement élevé et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Poukisa? Paske malgre li se Bondye, men l vini nan fòm yon nonm. Li pa gade tèt li egale ansanm avèk Dye, men li pran fòm yon sèvant pou l kapab sèvi. E kisa Ebre chapitre 2, 18 di nou? Ebre 2, 18 di nou, Car ayant été tenté lui-même dans ce qu'il a souffert, il peut secourir ceux qui sont tentés. Sa vle di ke Kris, Bondye ke w ap sèvi a, se pa yon Bondye kòmsi la lè w di Bondye, ou gon pwoblèm, m pa konnen si se fònikasyon, si se yon adiksyon, si se yon mansonj, si se yon ipokrizi, si se yon hèn, ou pa ka padone moun, m pa konn kisa sitiyasyon pa w la ye, ou konprann, pa ka peye kay, pa ka manje, maladi, m pa konnen, kèlkeswa sitiyasyon ke l ye a. Men, Bondye ke w ap sèvi an, lè w pale avèk li, li konn sa w di l lan. Se tèl ke mwen menm, m gen sitiyasyon pa m nan relasyon mwen, e sitiyasyon nan fanmi mwen, bagay ke m ta renmen fè. Imajine w, m gon peyi m ap priye pou li chak jou, priye pou li chak jou, o a chak fwa ke m gade, m wè sitiyasyon yo se anpire y ap anpire. Ayiti. Ou konprann? Donk, kisa sa rive? Sa k pase lè konsa? M ta dekouraje. M ta bay vag. Men non. Sitiyasyon pa nou, se menm jan avèk ò ki nan dife, otan de fwa ke dife a ogmante, se otan de fwa ke ò lan briye. Donk nou menm kretyen, otan de fwa ke sitiyasyon yo parèt sou chemen nou, yo pa dwe fè nou kouri lwen Bondye, yo pa dwe fè nou pa ka li la parole de Dieu, men yo sipoze pouse nou plis a chache Bondye nou an. Yo sipoze pouse nou plis a gen yon relasyon ki plis sere avèk Bondye nou an. Paske, pandan m ap poze tèt mwen kesyon, sitiyasyon fanmi, sitiyasyon relasyon, sitiyasyon peyi, sitiyasyon pa m an swa, èske w konprann? Pafwa m santi menm priye m pa ka priye. Lè m parèt nan priyè a, m pa jwenn yon mo pou m di. M pa jwenn yon mo, m pa wè ki langaj ankò m ka itilize pou m pale. Men pandansetan, gon bagay mwen fè. Alò, Lespri Bondye ede m fè. Si ke m parèt nan yon moman kote ke m ta sipoze al priye, m pa santi m ka priye, Bondye fè m pran Bib lan, epi m tonbe. M just li. M just li. Piske m pa ka priye, m pa ka jwenn yon mo pou m priye, enben m pran sa m li. Epi nan li, nan li, nan li, epi Senyè ap montre m dè choz. Senyè ap montre m dè choz. Se sa k fè m kapab pale nan fason sa a, paske mwen travèse tanpèt, mwen travèse sitiyasyon kote ke m pa wè kote pou m fè, si pou m fè agoch, si pou m fè adwat. Men pandansetan, lè m ta vle dekouraje, lè m al nan pawòl Bondye, espwa. Paske Senyè m nan di m, m pa pou kont mwen. Li p ap kite m. Li p ap abandone m. Li avè m. Li pa t janm pwomèt mwen yon vi ki prale an woz. Men li te toujou di m ke vi an ap gen difikilte ladan l, men sèlman pran kouraj, paske ou gen viktwa deja. Mwen ba w viktwa deja. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Se sa li di. Li konn soufrans yo, li konn doulè yo. Donk, m ka ankouraje w mwen menm nan sa w ye a, paske mwen travèse de sitiyasyon, kapab pa egzakteman sa ke w ye a, men gen sitiyasyon m pase ki fè m dekouraje, ki fè m anvi bay vag. Men a chak fwa m ta vle bay vag, pwomès Bondye yo, pawòl Bondye kenbe m. Tande byen, nou konnen 4 sezon, gen 4 sezon, petèt ou pa konn, ou tande pale de yo, ou wè, ou tande sa yo di de yo, men ou pa konnen yo, ou pa viv yo vrèman. Men petèt, yon moun ki vwayaje, li kapab konnen byen sa ke m ap di an la. Pa gon sezon ki janm vin rete pou toutan. Chak sezon ki vini, li fè plas pou yon lòt sezon. Chak sezon ki vini fè plas pou yon lòt sezon. Sa vle di ke m vle fè w konprann ke sa ke w ye a, konsidere ke ou nan yon sezon e li pa la pou toutan. Li vini, l ap pase. Se sèlman pawòl Bondye ki etènèl. Donk, sa ke m vle di w, pandan ke w nan chemen w lan, si sa rive w tonbe, alò m p ap pale de tonbe, kòmsi ou fè yon bito tonbe, m ap pale de bon tonbe, tonbe ret atè, sa vle di mouri. Ok? Priyè m pou ou se ke menm lòske sa ta rive ou tonbe, ou va reveye devan Wa de glwa la, ki se Jezikri de Nazarèt. Ensi, mwen ankouraje w nan sa ke w ye a. Konnen ke w pa poukont ou. Menm jan sèvant lan chante, li di, Jezi poko janm fè m defo. M ta renmen w analize, m ta renmen w gade e sèlman ban m yon kote ke Jezi te ba w defo. Te fè w defo alò. Di m yon kote sèlman Jezi fè w defo depi lè w ap mache avèk li. Di m sèlman yonn. E pandan nan istwa legliz, gon nonm ki rele Polikap, lòske yo pral brile misye tou vivan, yo te mande misye pou misye renonse, paske se sèlman di ke ou pa nan Jezi sa, se sèlman nye non Jezi an, epi ou gen lavi. Se sa sèlman pou misye fè. Men lè yo mande misye pou l fè sa, misye di, depi m piti, men jis kounye a m granmoun, m ap sèvi nonm sa, m ap mache avèk li, li pa janm fè m defo. Donk si se pou sa, monchè, fè sa w gen pou fè a. E li mouri, li mouri pou fwa li. Donk, sitiyasyon lan, li ka pa menm ak pa m nan, li ka pa menm jan ak pa m nan, li ka pa nan menm degre a pa m nan. Mwen, m gen sitiyasyon pa m pandan m ap pale avè w la aktyèlman la. Gen bagay ki yon jan m ta renmen wè yon lòt jan. Men sa pa ka koz m pèdi lafwa nan Bondye m nan. Paske zye m fikse sou liy, sou pwen darive a, e m konnen nenpòt jan sa ye mwen gen viktwa an Jezi. Donk mwen ankouraje w, fè Bondye konfyans, fè pawòl Bondye zanmi w, paske se li menm ki ka kenbe w, se li k ka fòtifye w lè w vle dekouraje, paske se la pwomès Bondye yo ye. Ensi ke Senyè a fè w gras, ke Senyè a gade w. E petèt si w ap tande videyo sa a, w ap gade videyo sa a, w ap tande pawòl sa yo, ou poko konn Jezi, m ankouraje w, pa pran tan. Paske se yon Bondye ki konprann doulè w la, ki te pase menm vi ke w ap viv la, ki kapab santi lè w di l ou grangou, ki kapab santi lè w di tèt w ap fè w mal, ki kapab santi lè w di l ou pa ka respire, ki kapab santi lè w di yon moun blese w. Li konprann li, li santi l menm jan avèk ou. Donk li konn kijan pou l pote w sekou ladan l. Ke pawòl sa yo ankouraje ou e ke menm jan sèvitè a di, ke Jezi nan bonte l, ke Jezi nan bonte l, li tande kri w e ke li pote w sekou. Mwen renmen w nan Jezi. Kenbe fèm, kenbe fèm. Mwen menm nenpòt jan sa ye, m ap tann ou anlè a. Degaje w paske mwen menm m ap tann ou anlè a. Ok? Donk paske gon pri ki peye pou nanm mwen, se sa k fè m pa ka negosye l. Gon pri k peye pou nanm mwen deja, mwen m pa ka negosye l. Ke Bondye fè w gras, ke Bondye beni w. Mwen renmen w. Ke lapè Bondye avè w. Babay.